Ake, kot mant lan menm? Mant lan nan men w ap vin fè. Way fout! Mant lan nan men. Yo! Ou gon mòd, men. Ou wè ti bagay sa men, lontan men, se m sonje men. Lontan yo te vann 3 goud. 3 goud? Wi. E 5 kòb ou te konn achte ti bagay sa men? Ti grenn nan men, lè w achte yon ti sachè konsa men pou 50 kòb men ki gon pakèt lan. E sik la k twò chè tou. Bagay sa. Yo, ou konn sa m renmen a? Ou pap manje pou pa bon mwen. Bon, bref, frè mwen ye men, kolòn mwen ye men. Ay boul grenn mwen ye men. Yo te pi gou lontan tou, wi. Yo, avan sa tou men, mwen wè m tou. Bay pou, yon esplikasyon m bezwen nan men. Ala fò non. Yo, yè swa, pandan n ap dòmi konsa men, m plis anvi di w l yon lòt jan mwen menm. Yo, si w ap dòmi a madanm ou men, epi li site yon non yon lòt gason, kisa sa vle di? Konnen se ou pou m mande. Monchè, monchè. Ou gran timoun, ou travèse lari pou kò w. Si w gon fi menn, ou ansanm avè l, ou tande site non yon lòt gason. Sa ou pa ka konprann menn? Nèg li ye menn. Nèg li. Dezòd. Ou serye? Frè m, depi fanm nan site non yon lòt nèg, prezans ou menn, e nèg li ye. Konbyen non l te site? Oh! Baba!